Bonjou mes amours, kòman nou ye? Nou konnen deja se zanmi pa w Miss Herby Shipiro ki antre ankò yon fwa lakay ou. Jodi a nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou. Men jis avan nou ale pi lwen, nou vle di w mèsi. Mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo e sitou ou menm ki te toujou fidèl avèk emisyon sa, ki te toujou pataje videyo nou yo, nou pa gen mo. Nou pa gen mo. E ou menm k ap gade nou ankò pou la premyè fwa e ki pa t gen chans abòne a chanèl sa, n ap ankouraje w abòne, ou p ap regrèt. Se sèl fason w ap ankouraje nou se abòne epi like videyo nou yo. Mezanmi dèfwa m wè nou gade videyo nou yo nou pa like yo. Lè w pa like yo konsa, sa vle di menm si ou renmen videyo a ou rejwi nan sa w ap di an, men se yon sèl fason ou ka pwouve m ke w renmen videyo a se ban m yon like. Lè w ap like videyo a ou jis kwoche kote w wè gen ti lepous la. Ou klike sou li epi li te gri, li vin ble. Se sèl fason w ap ka apresye nou pou montre nou ke sa ou ke n ap fè a ou renmen l, ke ou jwenn pa w ladann. Jodi an nou vin fè yon ti pale avèk ou. Kisa nou vin pale avèk ou jodi an? Nou vin di w ke tip de moun pou evite. Ok, si ou vle avanse nan lavi w, gen yon tip de moun ou sipoze evite. Tout moun se moun, men tout moun pa menm. Gen moun ke w frekante, yo se yon bad influence pou lavi w. Ok, gen moun ke, pa di ke se paske m se kretyèn, ke gen moun m pa ka frekante paske limyè pa mache ak tenèb, se pa sa sèlman. Ou te gen dwa yon moun, ou te gen dwa pa t konvèti, men gen de frekantasyon ou fè li ka koz, ou ka koz ou pèdi. Li ka koz ke ou pa janm reyisi nan lavi w. Li ka koz ke ou echwe. Gen yon seri de moun, yo pa ka zanmi w. Yo pa ka zanmi w. Jan de moun sa yo, lè yo antre nan lavi w, yo pa vini pou yo fè anyen ki bon. Yo jis vini pou yo detwi w. Lè m di w detwi w lan, sa vle di, yo gen dwa ke nan lespri ou gran, ou gen dwa gen yon lespri ki gran, ou fokis, ou ta renmen fè yon pakèt bèl bagay. Men lefè ke ou gen yon bad anviwònman, sa fè ke ou pa ka konkeri rèv ou. Gen moun pou rive nan lavi, fò w aksepte lage pye yo. Fò w aksepte fè wout lan san yo. Paske gen moun, kèlkeswa kote ou pase, paske yo di w moun ke w ap frekante a, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Sa vle di, gen de moun w ap frekante, li reflete imaj pa w. M ap ba w yon egzanp ki tou kou. Pa egzanp, si w ap mache avèk yon gason, men tout moun konnen nèg sa a, se yon troublemaker ke li ye. Tout kote, moun toujou konnen l. Ok? Li toujou konnen tout kote l fè tapaj, tout kote l pase, li vin tounen yon kat make. Swa depi l yon kote, li toujou ap di de slogan, de vye betiz, epi konpòtman li vrèman brit, epi li pa, m te ka di nan yon mo, li pa sosyab. Kòmsi li pa konn kijan pou l konpòte l lè l nan mitan moun, lè l nan sosyete, tou sa. Ou wè jan de moun sa, lè w ap mache avè l, menm si ou te gen yon dinite pafè, menm si w se yon moun ki respekte tèt ou, men lefè ke w ap mache avèk moun sa, li reflete imaj pa w. Ou vin sanble ak moun sa, menm si ou pa sa vre. Ok? Gen moun se sèlman salye ou ka salye l, paske on être humain, di m sa w vle, ou pa imilye moun, ou pa meprize moun, pa gen moun ki plis pase moun, men gen moun ki gen limit yo. Ok? Menm jan yo di, dans la vie chacun a son kina, gen moun ki pa ka zanmi w. Gen moun se salitasyon ke ou ka gen ak moun sa. Gen moun se jis bonjou ou ka di l. Gen moun ke ou ka wè l la ou salye l. Gen moun tou si ou genyen ke ou wè l nan yon sitiyasyon, bagay yo pa bon pou li, ou ka lonje men ba li. Ou ka di frè, ok, m fè w kado sa, men l pa oblije zanmi w. Paske yon fwa ke moun sa, ou kòmanse ap mache avèk moun sa, ou kòmanse ap soti a moun sa, moun sa pa gen lòt bagay negatif. Pa egzanp, si se yon moun ki renmen fimen, pa vre? Li renmen fimen, li renmen bwè. Kisa w panse ke l pral ofri w? L ap leve yon bon jou, l ap di w konsa, entèl, ann al nan yon ti plezi, ann al nan yon pwogram. Kou w rive nan pwogram nan, premye sa l ap envite w, w ap pran yon sigarèt, w ap pran yon nway, jan moun yo konn di an. Epi sa w tande w ap fimen. Ou tande w fimen, fimen, menm si w pa ta vle, l ap di w, a monchè, sa w gen w pa ka fimen an, pran yon goute non monchè. Oubyen, a machè, sa w ap fè konsa? Pran yon rale yon nway. Une fois que se an forgeant qu'on devient forgeron, une fois que ou kòmanse fimen, ou kòmanse ap rale tikal, tikal, jiskaske ou vin tounen yon adik avèk fimen an, ou vin pa ka kite l kounye a. Sa w tande a, ou vin kòmanse fimen. Epi alkòl. Ou gade wè, m pa di w, tout moun ka bwè yon ti alkòl, men avèk yon limit, ou pa ka bwè yon ti alkòl eksesif, kòmsi pou kòmanse high, pou pa gen kontwòl ou. Yon fwa ke ou rive nan nivo sa avèk yon moun, l ap voye w al bwè, pa bliye, w ap soti avèk yon seri de moun. Moun nan li gen dwa pa bon moun, ou pa konn sa k nan kè l. Li gen dwa ap mache avè w, men li pa renmen w ofon vre. Li gen panse negatif de ou. Ou gen dwa annik vire la, ou pa konn kisa l ka met nan byè lan, nan sa w ap bwè a pandan w vire. Li gen dwa met yon kokayin, li gen dwa met yon dwòg, yon whatever sa l mete a, epi li detwi mantal ou. Sa w tande a, ou pèdi kontwòl de swa w. Ou pa menm moun nan ankò. Ou vin brit, ou vin sovaj, gon seri de bagay ke w ap fè entans, kon di moun yo, ou pa fè l avèk entansyon w. Ok? Se pa avèk tout entansyon ke w vle fè l, se jis kòmsi bagay lan pote w, ou fè l envolontèman. Sa vle di gen yon seri de moun yo pa ka zanmi w. Sa vle di si w se yon moun, e moun sa yo, ou pa oblije ènmi yo, ou jis ka salye moun sa. Lè moun sa wè ou rele l, ou wè moun sa, lè l rele w nan telefòn, ou te konn pale a moun sa, gon jan ke w ka diminye sou moun sa. Ou konn kijan w diminye? Yon fwa ke lè moun sa rele w, ou te konn rele moun sa chak jou. Lè w gade ou wè se konpòtman sa moun nan genyen, ou vin pa rele l chak jou ankò, ou rele l chak yon mwa, ou rele l chak 2 mwa, jiskaske relasyon amitye a vin koupe. Ok, relasyon amitye a vin koupe. Avèk sa moun nan pral wè ke a, pa gen relasyon, pa gen koneksyon ankò, relasyon koupe. Ou pa di si w wè l nan lari, ou ka salye l, men ou pa ka nan entimite a moun sa, ou pa ka nan kominikasyon, dyalòg, tankou pou ap eksplike moun nan de vi prive w, sa k ap pase lakay ou, pou ap soti a moun sa, w ap mache a moun sa. Paske lè moun sa enfliyanse sou ou konsa, li gen bad influence konsa, li parèt lèd pou ou menm tou. Ok, li vin parèt lèd pou ou, e ou konnen ou menm dinite ou se valè w. Paske depi ou pa gen santiman, ou pa gen dinite, ou vin san valè. Se yo k fè valè w. Se dinite w, se santiman w, se respè w. Ok, gen moun ke w ap frekante, moun sa ka koze chèk ou. Konn kiyès moun ke n ap frekante. Se pa tout moun ki nan antouraj nou ki ta renmen byen pou nou. Gen moun se salye w ka salye yo, gen moun se de lwen w ka di yo bonswa, ou ba yo distans. Evite frekante jan de moun sa yo pou ka siksè nan lavi w. Gen moun se kite pou kite l pou avanse. Gen moun si l wè pa egzanp, li santi ke ou gen yon moun ki nan vi w, pa egzanp ou gen yon fi ki renmen w. Epi fi sa renmen w, li gen mwayen nan men l, epi fi sa se yon ti sizèn li ye, li ka ba w grenn kat, pa vre? Epi moun sa li deyò a, li pa konn kilè l ap jwenn yon grenn kat, li yon ilegal nan peyi a. Epi ou menm, sa w gade a, ou wè l ap vire avè w, l ap bat tout sa k posib pou l moutre w ke vi w ap mennen an pa bon, l ap mete w nan move chemen, vi vagabondaj, poutèt pou w ka kraze chans ke w genyen, ke w ka siksè nan vi w ka reyisi an. Atansyon mes amours, fòk nou trè pridan avèk moun ke n ap frekante. Se pa tout moun ke nou wè sou wout nou ki ka zanmi nou. Gen moun se salye nou ka salye yo, gen moun se bonjou nou ka di yo, gen moun ki pa ka zanmi w. Gen moun depi l zanmi w, li rete yon bad repitasyon pou ou, li rete yon bad enfliyans pou ou, ou pa fouti achive sa w ta renmen achive. Ok, ke Bondye beni w, se te ti konsèy sa m te pote pou ou. M swete ti konsèy sa te itil, n ap tann ou ankò pou yon lòt pwochèn videyo. Je vous aime. Bye bye mes amours.